Sedwi yon fi avèk pawòl pa fasil pou anpil gason. Nan videyo sa, w ap jwenn 3 prensip de baz pou sedwi yon fi avèk lapawòl. 3 prensip sa yo efikas anpil. Depi w byen itilize yo, w ap vin yon sipè sediktè. Pa gen fi k ap chape anba men w. San pèdi tan, ann al wè sa m pote nou. Pa bliye ke sijè an se 3 prensip de baz pou sedwi yon fi avèk lapawòl. Men avan ke, met chouke avan w apwoche fi sa ke rad ki sou ou pwòp, cheve w byen penyen, met chouke ou gon bon ti bagay nan pye w. Men m pa di nou fè twòp eksè, mesye, men pa bliye ke se pawòl ou, langaj ou ki pral rive sedwi fi sa. N ap pase a premye prensip lan ki se yon espri ki pozitif. Natirèlman, nan lavi, kèlkeswa sa ou pral antreprann nan, met nan tèt ou ke ou kapab e anplis ke w ap reyisi. Mantalman, sa ap ede ou a byen reprezante nan sa ou pral antreprann nan. Apwoche ti fanm sa ak yon espri ki pozitif. E pale ak anpil asirans, kwè nan tèt ou. Sa ap montre ti fanm sa ke ou pa stil de nèg ki ap tranble devan fanm ki pa kwè nan tèt yo. Men ou fè pati de bon flannè, bon jènjan, nèg ki kwè nan tèt yo. Ann antre nan dezyèm pwen an ki se flate avèk galantri. Pa di m ou pa konnen ke fi renmen gason ki galan e flatè. Ebyen, jwe may ou brother. Itilize de pawòl flatè pou konplimante ti fanm sa. Chèche de mo ke ou panse ke pèsòn lòt moun poko di l. Yon fason pou ebranle l, fè l wè nivo pa w la depase tout lòt gason ke ou te kwaze deja. Egzanp, ou ka felisite l sou fason l abiye pandan w ap di l yon bagay konsa. M felisite w pou fason w abiye a. Kite m di w, ou vrèman waw. Odebi, m te menm panse s on anj. Ou ka felisite l sou bote l tou. Paske fi renmen lè moun ap di yo bèl anpil anpil. Ou ka di l yon bagay konsa, M anvi felisite w pou bote w la. Ah, m twouve s on plewonas. M aprann ke anj pa janm lòt fason ke jan w ye a. Ou wè la, aprè jan de ti pawòl flatri sa yo, fi a gen chans pou l ba w yon ti souri. Wè ti souri sa, li vle di plizyè bagay. Ke ou rive sou moun nan. Dezyèmman, misyon prèske akonpli, ki se sedwi ti fanm sa. N ap pase a twazyèm pwen an ki se limou. Ou pral montre ti fanm sa, ou pa sèlman yon nèg ki pozitif, kwè nan tèt ou, epi galan e flatè, men tou, ou gen kapasite pou fè l souri, mete lajwa nan kè l. Tout fanm renmen sa. Anfèt, fanm pa twò renmen jan de gason ki twò sevè ni twò serye. Men, yo renmen gason ki trè rilaks, ki kapab fè yo souri, ba yo ti blag. Fè yo pipi a. Wè pwen sa, si enpòtan, mesye. Ou wè aprè ti fanm sa a fin dekouvri tout kalite sa yo lakay ou, ou ka mande l sa w vle. Mande l nimewo l san grate tèt. Ou wè lespri l. Lespri l nan pòch ou deja, brother. Ou sedwi l, man. Wè, menm si w ta kite l ale san w pa pran nimewo l, li pa fouti bliye w, brother. Ou make lespri l, man. Ou kite anprent ou nan lespri l. Ou wè la, si yo rele w lòm sediktè, bro, ou ka reponn alèz. Se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo sa. Nou kanpe la pou jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè pou di si ti videyo sa te fè w plezi. Espere w te byen enjoy nan ti videyo sa. Pa bliye abòne si ou nouvo sou chèn nan. Aktive ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout dènye videyo nou poste. Pataje l tout kote pou travay la rive jwenn plis moun toujou. Mèsi dèske n deja fè sa. Deja m ap di n babay. N ap kwaze talè pou yon lòt videyo. Tchao!